Exantus Jacquelin, genyen yon konpayi familyal, sa vle di yon bagay gravèl etsetera, nan zòn nan Pwent Mirbalè. Ou konnen anlè a jisteman te gen yon kote moun te konn al pran sab, te gen yon min sab. Donk yo gen yon konpayi gravèl, men konpayi an te vin kanpe nan peryòd tibilans, bagay 400 mawozo, ou sonje plizyè tantativ ki fèt pou anvayi Mirbalè etsetera. Men lòske 400 mawozo vin di l fon poze, moun Kwadèboukè sitou mèt tounen al vann al etsetera, tounen evakye avèk okipasyon yo. Enben, nèg epe a ki, kòm dab, konn chita pale avèk mesye gang yo, t al mande, m ta kapab di pèmisyon pou ke konpayi sa a, sa e selon sous mwen m ap pale wi. Mwen jwenn yon pwòch fanmi an, mwen te mande pou l fè m pale swa avèk yon moun ki pi pwòch, sa vle di yon manm fanmi misye menm. Alò, m sot eseye rezime, paske m fè yon konvèsasyon, yon diskisyon anviwon 10 minit ansanm avèk moun ke m jwenn nan. Enben, nèg epe a ki, kòm dab, konn chita pale avèk mesye gang yo, t al mande, m ta kapab di pèmisyon pou ke konpayi sa a kòmanse refonksyone ankò. Men pa bliye sou wout la gen poste de peyaj, nèg yo vin enstore oubyen enstale. Nèg epe a, li se zanmi Maten Deba, ok? Li se zanmi Maten Deba, li te toujou gen bon rapò avèk lekip de Maten Deba. Wi, gade, mwen kontinye. Alò, akote de pòs peyaj ke nèg yo te gentan mete, yo vin enpoze, selon sous mwen, paske dezyèm pòs, yon lòt pòs peyaj tou pre konpayi an. Sa vle di, depi yon kamyon ap fè antre sòti nan konpayi an, inevitableman fò l pase devan dezyèm pòs peyaj sa a ke nèg yo vin mete a. Epi Exantus fache, l ale sou plas, piske l te gentan pale avèk lanmò ki te di l yo mèt fonksyone, l ale sou plas, l al joure sòlda k sou dezyèm pòs peyaj yo, di yo pawòl piman bouk, pawòl ki pa ret ak pawòl. Li menm di nèg yo ke l ap touye yo. Ayayay. E se de la etan, selon sous mwen m ap pale, nèg yo frape misye. Misye te gen 3 moun ki te ansanm avèk li. Yon demwazèl, yon chofè l, epi yon moun k ap travay nan konpayi an. Sa, pa rapò avèk agresyon vèbal, si m ka di l konsa, ke li fè sou nèg yo, e menm menas menm, tout moun pran bwa. Ok, donk mesye yo bat li. Wè, yo bat li, ya, avèk tout 3 moun ki t avè l yo. Epi pawòl la gentan rive jwenn bawon plèn nan, ki voye vin pran misye pandan l nan ti bouch louvri ansanm avèk mesye yo. Depi lò, yo pa janm tande Jacquelin Exantus. Sa pase lendi. Depi lò, yo pa janm tande l. Selon yon sous ke m ka fè konfyans e ki pwòch fanmi an. E yè, 3 lòt moun ke yo te pran avè l yo te sipoze libere. Misye pa konnen èske l te vini vre paske depi yè yo pa, li di m li pa pale ansanm avèk 3 lòt moun yo. Èske l toujou nan men Lanmò 100 jou? E èske l lakay Lanmò 100 jou? Donk, n ap ret tann pou n wè. Bon, n ap ret tann, n ap ret tann. Enben, nou poko ka di ke nèg epe a la oubyen ke l pa la. Nou poko ka di sa. Bon. Non, nou pa ka di sa. Nou pa ka di sa. Nou pa ka di sa. An nou rete pi pwofesyonèl ke posib. Wi, nou pa ka di sa paske misye pa yon enkoni. Misye se zanmi nèg yo li ye tou, wi. Se zanmi tout nèg yo. Non, men jisteman, dayè se li ki ta chita pale avèk Lanmò 100 jou pou yo te relouvri konpayi gravèl la. Yon nèg ki koni konsa, se yon nèg san defans, tout moun konnen bout pawòl li genyen. Se yon moun san defans. Sa vle di ke si w ba l yon kalòt, ou pa t menm ba l yon dezyèm. Ou konprann? Paske se yon moun san defans. Donk se yon dosye n ap swiv isi a, donk nan emisyon Maten Deba. Antouka, lenfòmasyon ke w wè ki sou rezo sosyo, donk selon sous Galette nan Maten Deba, nou pa ka di w ke si nèg epe a li la, si l pa la. Il est un fait certain ke fanmi l konfime ke depi kèk jou la, y ap chèche l e yo rakonte istwa ke Galette sot ba nou la a. E se depi lè sa, donk, yo pa gen okenn nouvèl, donk, de nèg epe a. Èske l la? Èske l pa la? Pa gen moun ki konnen. Donk, se yon dosye ki rete ouvè a lemisyon.